Hi guys, hello, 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 hello mes amours. Bienvenue guys, welcome back. Guys, mwen pote yon diferan vibe pou nou kounye a. So pafwa lè m lage videyo yo, m ap pote kèk ti videyo pou nou ki pa fè pati de kwizin. So depi nou wè m pa mansyone welcome back, bienvenue nan Jen's Cuisine, sa vle di ke se pa yon manje m ap pote pou nou. So m te vle fè anons lan pou nou konnen m te fè yon live ke m te di ke m pral pote diferan vibes sou chanèl lan pou nou. Men avan m rive pli lwen guys, kòm toujou, mwen toujou pran tan nou pou mwen mande kòman nou ye. Mwen vle di mèsi tou avèk tout abòne m yo, nouvo abòne m yo, ansyen abòne m yo. E si ou fèk vin sou chanèl lan, videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Mwen di w byenveni sou chanèl lan. Welcome. Pa bliye avan w desann pou kite yon kòmantè pou mwen. Epi abòne avèk chanèl la, epi pataje avèk yon zanmi, yon fanmi. Welcome back mes amours, welcome back. Videyo jodi an guys, se yon vlog. Yon bagay totalman diferan. So, depi m gen chanèl la, m pa prèske, m pa fè vlog. M konn mennen nou nan store ansanm avèk mwen, m pral moutre nou yon diferan vibes. So, m pa vle kite chanèl la se sèl kwizin pou m pote ladan. Paske m gen plizyè moun ki mande m de, you know, yo ta wè, yo ta vle wè kisa m fè tou. E nan vi mwen, kèk ti bagay ke yo ta vle m pataje ansanm avèk yo. So, m deside pou m fè ti videyo sa, pou m pote pou nou, pou m chita pou m pale avèk nou. E ke pou nou kapab wè e kèlke bagay diferan ke m fè. Mwen swete nou bòn ane, mes amours. M swete ke ane an pote de siksè pou nou, pou l pote lajwa pou nou, bonè, pou l pote lapè, oubyen plis lapè pou nou. E m swete tout sa ke Bondye pa t fè nan ane ki te pase yo, pou Bondye fè yo pou nou nan ane sa, nan ane k ap vini yo, pou l ba nou sante, pwosperite, tout bon bagay yo, mes amours. Mwen apresye nou e nou konnen ke mwen renmen nou de tout cœur, mes amours. Nou konnen sa deja. So, se yon bagay m ap toujou di, paske m pa fake, se pa fake. Se ak tout kè mwen m ap di l. Okay guys, so I'm about to go in the store now. Pou m al fè yon Western Union pou m voye pou sè m. So now we are going inside. Guys, excusez moi paske nan clip sa m te antre nan store la, m te bezwen laundry detergent ki se fab likid pou m te kap lave. Men lè m rantre m t ap fè clip lan, te gen mizik ki t ap jwe nan store a. So m te pale ladan, but m oblije vin mute li paske m pa vle pou le monsieur le YouTube pran m pou avèk mizik lan. So mwen oblije mute clip lan. So sa nou wè m achte yo, se avèk yo mwen lave. Fab Tide lan, likid lan. Sa m montre nou avèk Downy sa a. Ya, Downy sa a la, se avè l mwen mete nan rad lan lè rad yo ap rense pou ka kite yon bon santi bon nan rad lan. Epi, sa yo se bagay mwen mete nan mi kay lan ki fè kay lan santi bon. So, mwen renmen vanilla avèk lavender. M pa t jwenn vanilla, m achte lavender avèk clean linen. Ok guys, se rezon sa ki fè nou tande voice over sa. Dakò mes amours? Guys, si m di nou sa m fè la, mwen ale nan store la, m t ap fè yon Western Union. M depoze kle machin mwen sou counter kote m t ap fè, sou kontwa la. Kontwa yo rele an franse. M depoze kle m sou kontwa la, m al achte sa m te bezwen, fab, bagay yo, m al mete nan machin nan. Lè m rive nan machin nan, mwen pa jwenn kle a pou m ouvri pòt lan, so m oblije retounen nan store ankò pou m al pran kle a. Of course, yo te gentan pran l, yo mete l yon kote pou mwen, m retounen, yo just ban mwen. Ok, guys. Hi, yes. Can I get a medium peach passion fruit? A coconut or a green tea? Green tea. With 2 pump of liquid sugar, please. That's a medium, correct? Yes. And 2 pumps of liquid sugar. Anything else? That's it. Thank you. All right, you can go forward. Okay. Hi. 10.99 is gonna be your total, ma'am. Thank you. All right, thank you. No problem. Guys, moun sa fè yon bon travay. Li mete l byen. Oh my God. Ooh, yes. Moun sa fè l byen. Pafwa m konn achte l, gen kote w achte l moun nan pa fè l byen, li pa taste normal. But lè w jwenn moun ki ka fè l byen, it tastes. It's good. So guys, I think m ap mete fen avèk videyo sa. Se premye ti vlog m ap lage pou nou sou channel lan. M pa vle fè l twò long. So, mwen vle di nou mèsi pou tan nou, guys. Mèsi dèske nou te ale ansanm avèk mwen. So, pa bliye pou nou kontinye abòne a channel lan, kontinye pataje, kontinye share, kontinye kòmante, guys. Pa bliye, m ap toujou fè giveaway. M pa ka di nou konbyen fwa nan ane a, si se 2 fwa oubyen si se yon fwa. Men, lè nou pa panse m ap vin avèk yon ti giveaway pou nou, menm lè l pa gran. So, make sure ke nou toujou kite yon kòmantè lè nou vin gade videyo yo. Se sèl fason nou ka patisipe nan kòmantè a. Lè m fè live yo tou, m gen dwa ale nan live yo pou m chwazi non moun ki konn vin swiv mwen sou live, oubyen anba live yo, oubyen nenpòt videyo pou m kapab fè giveaway yo. Mèsi pou tan nou, guys. Nou konnen ke mwen renmen nou. Mwen toujou sipòte m, toujou pataje, toujou al make sure nou aktive klòch yo, guys. Lè m lage videyo pou nou jwenn notifikasyon, pou nou kapab toujou eseye. Kounye a m ap kòmanse fè nenpòt moun ki kòmante premye anba videyo m, mwen gon on prim, on ti prim. Li pa yon gwo gwo prim, but depi m lage videyo a, premye moun ki kòmante anba l lan, w ap jwenn yon ti prim. Si w Ayiti, m ap mete minit. Si w Saint Dominican Republic, m ap mete entènèt. Si w nenpòt kote w ye an, m ap gade pou m wè kisa l ap ye. Si w Etazini tou, m ap gade pou m wè Kanada. So, m ap fè l. Ok, guys, mwen renmen nou. Nou konnen lanmou m trè fò pou nou. M ap rewè nou nan yon lòt videyo. Bye, guys.